Byenvni yon lòt fwa ankò sou chanèl Elèv Guia Português la. Jodi a nou di w mèsi ou menm ki pran leswen pou gade videyo yo, sa fè nou plezi e se sa k toujou ba nou kouraj pou nou kontinye avèk travay la. Jodi a, nou konnen kanal sa li bay enfòmasyon e li bay edikasyon pou tout Ayisyen ki anvizaje vin Brezil ou ki deja ap viv Brezil. Jodi a nou pote pou ou vèb pouvwa an pòtigè ki se vèb poder, kijan l konjige o prezan e kijan ou kapab itilize l nan plizyè fason. Nou envite w ou menm ki pako fè sa nan kanal la, avan nou pase nan videyo a, abòne, aktive ti klòch la pou kapab resevwa tout lòt videyo kèlkeswa se videyo enfòmasyon oubyen edikasyon, pa bliye kite yon like pou ankouraje nou sou travay la. Vamos aprender português juntos com LIF Guia Português? Vamos lá! O Brezil, yo tradui vèb pouvwa an poder, ki se yon vèb dezyèm gwoup e ki se yon vèb iregilye e se yon vèb oksilyè osi. Pa bliye, lè w rankontre avèk yon vèb, ou gen pou chèche konnen kòman li konjige o prezan de l'indicatif. Vamos aprender? Eu posso. Você pode. Ele, ela pode. Nós podemos. Vocês podem. Eles, elas podem. Nou konnen jerondif vèb poder ki se yon vèb dezyèm gwoup se podendo e patisip pase li ki se podido. Ok. Pa bliye li se yon vèb oksilyè sa sa vle di li konjige avèk yon lòt vèb e lòt vèb sa toujou pran fòm enfinitif. Pa egzanp, Posso sair? Èske m kapab sòti? Pode fazer? Ou kapab fè sa. Pode comer, ou kapab manje sa. Pode cantar, ou kapab chante. Premyè fason w kapab itilize vèb poder se lè w ap fè yon bagay tankou lè w ap mande yon pèmisyon pandan w nan klas oubyen w ap mande pwofesè a èske w ka fè tèl bagay. Ann ale la. Oi, professor, Pode ir ao banheiro, por favor? Kisa mwen di w la se, Pwofesè, mwen kapab ale nan douch la, silvouplè? Mãe, posso dormir na casa do meu amigo? Manman, èske m kapab dòmi nan kay zanmi m lan? Sa se lè w ap mande yon favè. Pa bliye, vèb pouvwa gen yon tèm ki vrèman itilize nan lari an ki se pode crer. Sètadi, se lè ou pou konfime yon bagay avèk yon zanmi w, sètadi ou mande yon zanmi w prete yon kòb, epi ou di, li mande w kilè w ap remèt li, ou ba l dat la, li pa kwè w, ken pa ou kapab di l pode crer. Pode crer se yon vèb ke anpil moun, se yon ekspresyon ki enfòmèl ke anpil moun itilize, kèlkeswa nan legliz oubyen nan travay, kèlkeswa kote a, ki se pode crer, irmão, ok? Dezyèm fason w kapab itilize vèb poder se pou tankou lè w bezwen posibilite, ok? Lè w ap kreye posibilite. Ah, está liberado as coisas, nós podemos ir para a igreja agora. Ou konprann? Sa se yon posibilite ou bezwen. Yon lòt fason ankò, ler um livro pode te ajudar a relaxar. Lè w li yon liv, li kapab ede w pou w relax ou, ou konprann? Pou w relaxa kò w. Twazyèm fason ou kapab itilize vèb poder se lè w ap pale de abilite yon moun oubyen abilite pa w. Pa egzanp, Eu posso fazer um kung fu com você. Ok, ou te nan yon diskisyon avèk yon zanmi w, w ap di l men sa w ka fè l, ki se yon abilite w genyen, ou kapab fè yon kung fu avè l. Eu posso fazer um kung fu contigo. Sa vle di m ka bif ou, menm jan yo di nan lang kreyòl la, m ka bif ou wi baz, ou konprann? Eu posso fazer kung fu contigo. Eu posso ficar 5 minutos sem respirar. Mwen kapab pase 5 minit san m respire, m ap montre sa m fè. Bon, mwen menm, mwen t ap mouri, oke. Katriyèm fason ou kapab itilize vèb pouvwa, se lè w ap montre jantiyès ou oubyen w ap mande yon favè, oke. Se katriyèm fason ou kapab itilize vèb pouvwa, lè w ap itilize l pou mande yon favè oubyen pou w ap montre jantiyès ou. Você pode me passar o sal, por favor? Èske ou ka pase m sèl la? Ou menm ki nan restoran w ap manje epi sèl la yon ti jan lwen. Você me pode passar o sal, por favor? Ok, yo pase l. Vocês podem vir mais pra cá? Oh, vocês podem vir mais pra cá, por favor? E nou menm ki la, nou kapab vin pi pre, silteplè. Vin la, vin plis ke la, silvouplè. Lè w bezwen eksprime jantiyès ou de yon fason ki pi fòmèl, ou itilize mòd kondisyonèl. Você poderia anotar teu número aqui, por favor? Èske ou ta kapab anote nimewo telefòn ou la pou mwen, silvouplè? Você poderia se inscrever no canal agora? É assim, você poderia. Èske ou kapab enskri nan kanal la kounye a la? Obrigado por ter inscrito-se. Mèsi paske w deja enskri. Você poderia ativar os sininhos para receber as notificações? Èske ou kapab aktive ti klòch la pou w kapab resevwa tout notifikasyon? Mèsi bokou paske w fè sa. Nou remèsye w anpil. E pou nou tèmine, yonn nan dènyè fason vèb pouvwa itilize, se lè w ap eksprime w nan vèb pouvwa yon peyi. Pa bliye, chak peyi nan mond lan, yo dirije pa twa pouvwa. Enben, o Brezil osi, se três poderes do Brasil, o poder executivo, o poder legislativo e o poder judiciário. Ou menm ki ta renmen konnen kisa 3 pouvwa sa yo fè nan peyi a, di m sa nan kòmantè a, oubyen ou menm ki deja konnen, kòmante l. Si w ta renmen konn plis bagay tou, di l nan kòmantè epi nou menm n ap eklèsi avèk ou. Nou remèsye w pou ou menm ki pran le swen pou gade videyo sa e m espere ke w aprann kichòy avèk nou. Pa bliye, toujou abòne, aktive ti klòch la pou resevwa tout notifikasyon yo, kite yon like pou ankouraje nou sou travay sa epi pataje l avèk zanmi w, fanmi w ki Brezil oubyen ki pral vin Brezil paske mo sa yo, yo pa ka pa itilize yo nan sosyete brezilyèn nan. Beleza, se te DG Francisco sou kanal LF Guia Português la. A la pwochèn pou yon lòt videyo enpòtan konsa. Tchau!